N ap di tout moun bonswa, byenvni sou paj Ivy Media. Se yon plezi pou nou rantre lakay ou. Ivy Media nan sousi pou pote enfòmasyon lakay ou pandan peryòd kanaval la. Nou genyen yon diferant emisyon petèt ke nou te pwopoze w, emisyon kote ke nou pase nan atelye papye mache yo, nou pase nan atelye serigraf yo, nou pase nan atelye, diferan atelye nou fè. Nou pase nan diferan estidyo tou, estidyo kote bann a pye yo ap anrejistre, gwoup sonò, gwoup rap yo. Enben nou nan seri Rankontre avèk rèn yo. Nou deja wè entèvyou ke nou reyalize avèk Nancy Gillot ki se rèn kilti ak kominikasyon, enben nou ansanm avèk rèn meri Jakmèl la. Se rèn Julie. La rèn, kite m di w bonswa, byenvni sou Ivy Media. Bonswa Emerson, bonswa tout moun nèt. Se yon plezi pou w avèk nou. Wi, se yon plezi, an kè kontan tou. Ok, ane sa a, kanaval la, se tèm kanaval la, se imaj Jakmèl, se imaj pa m. Kisa tèm sa a vle di pou ou? Dabò, m ap prezante m bay tout moun k ap gade m yo. Non pa m se Auguste Laure Julie, m lekòl Centre d'études La Trinité, 19 ans, très bientôt, dans quelques mois. M se Jakmelyèn, m sòti Mabyal. Ok, sa imaj sa vle di pou mwen, tèm kanaval la, imaj Jakmèl se imaj pa m. Se tout sa ke nou menm nan nou menm Jakmelyen, Jakmelyèn n ap pwodui. Se tout sa nou ofri, bon konpòteman, tout maskarad nou yo, tout bann a pye nou yo, se yo ki vin bay imaj nou yo. Ok. Ane sa a, ou se rèn meri? Wi, rèn lameri Jakmèl. Rèn lameri Jakmèl. Kisa sa vle di pou ou? Dabò, se paske mwen ase gen nivo pou m rèn nan tou. Sa reprezante yon gwo bagay pou mwen tou, Emerson. Li se yon gwo bagay pou mwen tou, pou tout Jakmelyen, Jakmelyèn mwen yo. Paske m reprezante figi yo, nan le sans. M kontan e m fyè tou pou m reprezante vil mwen. Ok, kòman sa te fèt pou rèn meri a? Èske w te pase yon casting? E èske se yon enskripsyon yo te lanse? Epi ou menm ou jis enskri? Yo te lanse yon enskripsyon epi tou m t al pase nan odisyon an. Odisyon? E nan odisyon an bon? Wi, nan odisyon an bon, wi. Nan lameri Jakmèl li te fèt. Lameri Jakmèl. Èske gen yon ekip ki te gentan, ki te fòme pou sa menm, ke meri a te fòme pou te pase nan odisyon? Gen jij, ou jis al enskri epi tou al pase. Ou al pase. Ok. Ane sa a, le 16 ki sot pase a la, ou te sou stang ofisyèl la. Wi. Ou te ap danse, ou t ap enjoy ou. Pandan jounen sa a, kisa k te make w egzakteman? Anpil bèl bagay. Tankou kisa? Dabò, jan moun Jakmèl te kontan, jan kanaval la te pase a, jan maskarad nou yo te reprezante a, imaj nou t ap ofri jou kanaval la, jou dimanch lan. Jou dimanch lan. Epi tou jan nou te ye nou menm rèn nan. Bon, ann antre rapidman nan degizman, kisa ou te pòte sou ou? Kisa ou te gen sou ou? E kisa l te reprezante sa ou te met sou ou a? Nou te gen yon konplè ki te fèt an ajan. Ok. Ane a, pandan moman kanaval nasyonal, nou pa t pote rad pou n te reprezante anyen. Se sèlman wa nou te bay yon bagay pou l te reprezante yon bagay. Ok. Abiman l lan. Abiman wa sa l te ye? Li te gen yon pantalon avèk yon tèt, kòman di sa? Yon tèt vès. Yon tèt vès. Egzakteman, ki te gen ti tras abiman ajan ki pase ladan l. Si w te wè m, ou t ap gentan wè kijan wa a t abiye. Egzakteman. Ok, jounen jodi a, Julie se rèn meri Jakmèl. Aprè petèt Julie pa rèn ankò. Èske eksperyans ke li pran pandan l rèn nan, li pa pral pataje l avèk jèn ki ta renmen rèn nan petèt nan ane k ap vini yo? M ap pataje l. E m ap di yo tou. E kòman w pral pataje l? Kisa w pral kreye pou pataje l avèk yo? M te gentan kòmanse pataje l deja, m ap kontinye. Ann ale. M te kòmanse pataje l deja, m ap jis kontinye sou chemen an. Pandan ke m ap di yo konsa ke si m arive rèn, se paske m gen yon edikasyon. Egzakteman. Se ke yo menm pou yo kenbe edikasyon yo a. Kenbe edikasyon yo fò. Kenbe edikasyon yo fò. Pou yo swiv liy mwen. Ok. Liy ke m kòmanse pran an. Ou, toutalè nan prezantasyon, ou te di nou ou La Trinité. W ap fè ki klas? Wi, Centre d'études La Trinité, NS2. Oh, NS2. NS2 a, se dènyè nivo a, pa sa? Non. Non, se Segond, kounye a NS2. Segond, ok, NS2. Ok, lè Rèn Julie fini avèk etid sa, nan kisa l prale egzakteman? Kisa l ta renmen aprann? M pral nan dwa entènasyonal, pedyat. Dwa entènasyonal, poukisa w chwazi yon etid konsa? Paske m vle defann nan tout peyi a. Nan lemond antye. Nan lemond antye. Wi, m pa vle sèlman pou m ap nan peyi m sèlman, m vle tout kote. Ou vle tout kote? Egzakteman. Ok. Rèn 2010, rèn 2020, Meri Jakmèl, pou lè 3 jou gra, èske y ap jwenn Julie sou stand ofisyèl la avèk wa a oubyen avèk diferant lòt rèn yo ki ap prezan? W ap jwenn mwen sou pakou kanaval la pandan 3 jou gra yo. Sou pakou la, men w p ap sou stand lan? M ap sou stand lan tou. Ok. M pa konnen pou lòt rèn yo, men m espere ke y ap la tou. Ok. Ou se, jounen jodi a, ou se yon figi anblematik pou jèn yo, paske ou se yon rèn, ou se yon anbasadris pou jenès la. Si ou t ap fè yon konba, pa egzanp, gen diferan konba. Pa egzanp, lè n ap pale de konba, nou pale de vyolasyon dwa imen, konba fi ak gason nan zafè egalite dè sèks, kont lafen, timoun ki an domestisite, gen plizyè lòt. Ou menm si w t ap anbrase youn nan konba sa yo, se kisa l t ap ye? M t ap anbrase konba a ke pou m goumen pou fanm parèy mwen yo. Lè m di ke pou fanm parèy mwen yo, pou m montre fanm parèy mwen yo gen de bagay ke yo ka fè. Jan y ap minimize yo nan sosyete an. Jan yo mete yo ba. Ke m t ap di yo konsa ke nou ka fè plis ke sa gason yo fè menm. Nou ka pa fè l nan nivo elve, men nou ka fè l. Men ou menm jan w pale a, se ke ou la pou egalite dè sèks. Egzakteman. Ok. Wi, m pral montre yo ke sa mesye yo ka fè a tou, nou menm tou nou ka fè l. Jan yo travay lan tou, nou menm tou ke nou ka travay konsa tou. Ok. M panse se trè byen. Mèsi. Ok, an nou fon ti pale sou ki pi gwo rèv, apa de lekòl, ke ou di nou pral nan dwa entènasyonal, ki diferan lwazi ke ou genyen, oubyen pastan ke ou genyen? Èske ou se yon moun ki renmen li? Èske ou se yon moun ki renmen petèt lakanpay, ale a la kanpay? Kisa ou renmen egzakteman? M renmen al lakanpay, m renmen ale la, sitou Mabyal, e la m fèt. Depi m gen vakans, se la m al pase tan m, de twa. Paske se lakay ou? Paske se lakay mwen epi mwen menm tou m anvi konn lòt kote tou, m kòmanse konnen yo. Ah, ou kòmanse al lòt kote? Wi. Tankou ki kote? M t al Lavano. Kòman w wè, kòman w wè? Bèl kote. Bèl kote. Wi. Kòman Mabyal ye jounen jodi a? Mabyal se yon bèl andwa. Yon sèl bagay, se dlo an k ap kraze l. Paske yo di m dlo a ou travèse l pandan plizyè fwa. Ou travèse dlo a plizyè fwa. Ou ka konn tande moun Mabyal di konsa ke m travèse 100 enpas dlo pou m rive kote m sòti. Se pou l montre w ke l sot lwen. Se pou l montre w ke l sot lwen. Ok. Se yon zòn ke si moun yo te ankadre li ta fè yon bèl kote. Li ta fè yon bèl kote. Ok. M toujou kontan e m toujou fyè tou pou m wè yon moun ap pale de kote l sòti. Se pa toujou fasil ke moun toujou ap di men kote m sòti e yo toujou gen moun ki konn pa fyè e m felisite w pou sa. Wi, kote w sòti se, kote w sòti se idantite w. Se sa k pral pwouve w kiyès ou ye. Yeah, egzakteman. Ok. Kanaval la pral, nou pral rive nan 3 jou gra. Gen anpil moun k ap antre pandan 3 jou gra Jakmèl. Gen anpil moun k ap vini tou nan kanaval Jakmèl la. Si w gen yon mesaj w ap lanse alandwa de yo menm, se kisa l t ap ye? Jakmèl se yon bèl vil, dabò, m ap di yo sa. Jakmèl gen anpil kote. Lè moun yo antre, si y al gade yo ap wè Jakmèl se pi bèl vil ki te ka genyen. Si w genyen de moun pandan peryòd kanaval la k ap rantre, ki mesaj w ap voye alandwa de yo menm, e si k ap vin Jakmèl, k ap vin nan kanaval Jakmèl la? Ok, m ap di moun yo konsa ke al vizite tout bèl bagay ke Jakmèl genyen, ale nan bèl plaj nou yo, bèl bagay touristik nou yo, paske Jakmèl gen anpil bèl bagay ke moun yo lage, ke yo pa konnen ke bagay sa yo bèl, yo pa konnen enpòtans yo. Enpòtans se de bèl bagay. Egzakteman. Avan petèt m ba w fè mo remèsiman yo, gen yon kesyon ki difisil ke m te poze Nancy. Ou gen dwa chwazi reponn, ou gen dwa chwazi pa reponn. Dakò. Èske Rèn Julie genyen oubyen gen yon relasyon santimantal? Non, Rèn Julie pa gen relasyon santimantal. E kesyon pa jenan tou, m t ap reponn li. Non, l pa genyen. Men ou genyen filè. Moun k ap file rèn nan. Ah wi. Anpil filè. Anpil filè. Ok. Si w ap remèsye fanmi w, zanmi w ki soutni w pandan peryòd ke w rèn nan, se moman pou fè l. Dakò, mwen dabò m ap remèsye lameri Jakmèl. M ap remèsye moun ki te abiye m yo, moun ki te makiye m yo, dizaynè yo, make-up artist yo. M salye Oud Makeup, m salye madam Simone. M salye manmi m, papi m, sè m, fanmi m, tout moun ki te kore m yo, tonton m, ki toujou avè m, ki toujou ap fè wout la avè m. Menm ke m ta vin, menm ke kanaval la ta vin fini, ke y ap toujou fè wout la avè m. Ok. Mèsi, se yon plezi pou n te gen w avèk nou sou plato a. Mèsi Emerson, m salye w osi. Mèsi. N ap di tout moun mèsi ki nou te gen ansanm avèk nou Rèn Julie, ki se Rèn Meri. Si yon moun ou bezwen wè rèn nan, li enpòtan 3 jou gra a pou vini nan kanaval Jakmèl. N ap di w ke seri emisyon sa yo, se gras a Ministè de la Kilti, se gras a KONA, se gras a Fèm Agrikòl Lapòt, se gras a 7 a 3 Market, se gras a Kleren Danmijann, se moun sa yo ki pèmèt ke seri emisyon sa yo, nou fè yo. Non pa m se Emerson Vilbrun, Apollon Woodjé toujou prezan avèk nou. N ap remèsye tout ekip J.J Marketing, tout ekip Comex, tout ekip Sud-Est sou Konpa, Don Babo ak Sèn Sivil. E jodi a, se gras a Sherley Makeup ki pèmèt ke nou gen ti makeup sa. Mèsi anpil, epi n ap di moun yo bon kanaval.